bonswa ak tout moun k ap gade m. Sa pral depan a lè w ap gade m nan. Pa bliye nou gen Jeff Pro HD Film. Lè y ap pale nou de Jeff Pro HD Film, se mwen menm. Se mwen k ap pwodui tout fim sa yo n ap gade a, mezanmi. Mezanmi, mezanmi, sa m vle prezante nou jodi an, nou gen yon nouvo feyton ki se Soufrans Djouly, mezanmi. Soufrans Djouly, mezanmi. Avan sa, pa bliye ou menm k ap gade, kouri al abòne kounya la pou w pa pèdi youn nan epizòd feyton sa. Abòne avèk Fleury Monacé. Fè sa kounya mezanmi pou nou ka konprann tout moso epizòd yo ke n ap jwenn nan pou nou pa rate youn. Fè sa kounya. Hay bèw! M al lakay la kounya. Sa w vin fè la? A kiyès ou t ap pale la? M pa t, e nan kou m soti, jis ke m ap pale w. Nan kou w soti, m pa konnen manman m gen pitit ki rele Bebe, ni Djouly, a ki Djouly sot pale la? M ou tande di Djouly la? M tande w Djouly, ou ba l randevou, ou ba sesi sela. Pale m vit, ki Djouly sa w ap pale avè l la, Fleury, ki Djouly w ap pale? Ti nèg la sitèlman fè m pale, l fè m vin granmoun, m pa fòs. Poukisa w fè m pale konsa? E pa mwen k fè w pale, jis m ap pale nan telefòn, ou pa menm mande m kisa m ap fè pou ou gentan ap pale. Ou pa konn depi ki dat m chita dèyè w la la, m tande w pase randevou, m tande w Djouly, on bebe. Sa k rele bebe a? Ou ka ban m on ti esplikasyon de mo sa w sot di la, m tande bebe. Al eseye, al eseye panse sa de sa m t ap pale. Ou pa menm konn sa m ap pale, ou nèk jis parèt ou di m konsa, ou wè m ap pale avèk bebe bagay. Ou pa menm mande m. Fòk ou mande m kisa, de kisa m t ap pale. Fleury, m pa gen pou m mande w, m te tande sa w t ap di a, m pa gen pou m mande w. Poukisa w fè m pale konsa? Ou pa konnen se gran sè w mwen ye? Se ou k vle pale, mwen m al lakay la, m grangou, m pa pou chita ap pede. Ou pa, kisa w fè lakay la? Ebyen ale, lè w rive, bebe a fè manje kite pou ou, ale. Ou mèt ale, m ap vini tande. Te m ale anvan papi m antre. Ti nèg la, ti nèg la vin cho nan menm bon. Mwen m pa konn sa pou m fè non. M pral fon ti chita pale ansanm avè l pou m wè si Bondye ta pase nan tèt ti gason an tou. M renmen ti fo a, m pa ta renmen l pase nan kenenpòt vye fi Sendomeng sa yo mwen k ap mache ak. Bondye ki konn sa l ap di pou li. Kòm m pral fon ti rele pale ansanm avè l la, chita pale pou m wè sa m pral fè. Kèt, mesye, depi avanyè wi. Depi avanyè granmoun nan sòti l kite kay la. Mesye o, yon ti diskisyon m fè ak granmoun nan, granmoun nan tou kite kay la nèt. Sa granmoun nan panse la? Li panse m pral ret nan kay la la pou li? M pap ka rete non mwen menm. Ale m prale. M pa gen lechwa, m prale. M pral gade nan ti kwen an la kote m wè l la m pa konnen. M ta di l orevwa kanmenm. Kèt mesye, gade misye poko janm pot materyo ban mwen mentnan. So, depi avantyè m bay misye tout bagay li kenbe nan men l la, l ap fè kaka avè l, ou konprann? So, nan jou la, si pa pot bagay yo ban mwen, m ap antre misye tankou yon fo kòb wi, m ap oblije blo misye nan baz sa. Kèt mesye, shit! Ou konprann? So, gen lè m pa ralonj mwen menm, ou konprann? Se sa k fè misye ap fè kaka sa, ou konprann? So, kèt. Oh. Shit, man. Shit, man. Bro. Yo, fò m fè yon fason m te wè si m te kapab jwenn misye, ou konprann? So, fò m fè yon fason, ou konprann? So, baz la manke moun, e l manke bagay, ou konprann? Fò m ranpli yo, ou konprann? Chache yon bagay, ou konprann? Lè konsa m te gentan kase tèt moun deja, ou konprann, deja. Nèg la fò, ban mwen li la fè yon koze la. Kò granmoun nan kòmanse pa bon. Depi avanyè m soti. Depi semèn pase di wo, m soti m kite kay la. Ti fanm nan mete m deyò, m kite kay. Kounye a, gade kote m ap dòmi nan lari, nan vye kwen kay moun m ap dòmi. M ap dòmi nan kwen kay. Mwen bon m pa gen rezon. Mwen bon mwen m pa gen rezon. Mwen m pa gen rezon. Si m granmoun, se mwen menm ki te mete l andidan kay la. Se mwen ki te mete l andidan kay la. Li pa t ka vin pran kòmsi pou li pran otorite byen papa mwen te mouri kite pou mwen andidan kay mwen an. M travay lakay la. M travay. Kisa m fè? M pa konn si m pou moute anwo, si m pou desann anba. M pa konnen. M ap rete rete m nan lari. Paske m pa konn sa pou m fè. M pa konn sa pou m fè. Oh! Sa se pa Moana? Moana! Kòman w ye la pitit an? M la wi. Men kote w prale m wè ou bèl jodi a ke tout jou yo wi. M ap kite peyi a 1, lè fini, m ap chèche w tou. W ap chèche m? Men ou fè m ap dòmi nan lari, ou fè m kite vye andedan vye joupa pou ou, ou fè m ap dòmi nan kwen kay ou. Avan yè vòlò manke touye m avèk kout wòch. Kote w prale la? Ou bèl konsa, menm wè ou gen gwo wout bouyo. Ou pa wè nan je w byen ou menm granmoun? E malèt sa ki nan do w la? Èske w pa wè nan je w byen? Kòman m fè pa wè a? Ou pa wè m se yon moun ki an vwayaj? Mwen se sa m te vle di sa tou. Men ki kote w prale ou pral vwayaje a? Ay fout. Ou wè mwen m kite kay la pou ou, m kite kay la pou ou, se sèlman pou w kapab rete nan kay la pou ou. Ou pa kite kay la pou mwen non mwen menm. Mwen m pa t vin a kay mwen menm, m pa t vin a kay. E m pa gen kay tou. Gade Morana mesye. Ou kite kay la pou mwen. M te pran tankou sou ti yon ti zantolit men wòtè ye konn. Ou kite kay la paske ou konnen fanmi w se kleren l ye, fanmi w e fanmi kleren l ye. W al nan fanmi kleren w. Gade pitit an m mande w padon. M mande w padon. Si w ta prale, pa pale pitan. Mwen mari m ye. Pale pitan, wi, pale pitan. Ou konnen mwen renmen Moana. Si m pa te renmen Moana, ok, pale, pale Moana, pale pitan, pale. M te pran w lontan, m pase anpil mizè avè w. M fè ledikasyon w, Moana. Kounye a mwen gen 38 an nan pla men mwen. Se sa. Kle kay la. Kisa li ye ankò? Kle kay la cheri. Moana, ou remèt mwen kle? Kòmsi w ale vre, w an vwayaj vre Moana? Kote w prale la? Ou konn kote m prale. Men ki kote w prale Moana? M pa vle w ale Moana, pale. Fò m ale, fò m ale. Oh, non, non, non. Moana, m p ap kite w ale. M p ap kite w ale Moana. Non, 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 non. Moana, non, non, men e kounye a ou bezwen m kòm pitit ou? Moana, m vle w. Ou fè tout tan w deyò, m pa janm wè w kounye a m prale. Non, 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 non. Moana, Moana. Tout rèv mwen menm e pou m te yon fanm dafè. Kounye a la mwen menm m pral chache kote lavi a ka fè. M pa konnen jan yo konn di l la, m pral chache kote lavi a pran mwen. Non, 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 non. Ay, bay. Moana. Alo? Rose, cheri sa kap fèt? Ay e pa fòt mwen non, baby. Non, e pa fòt mwen paske se gon ti pwoblèm m gen, ou konnen travay la yon ti jan pran tan m tou, ou wè sa m di w. Kounya la m yon ti jan vin pa gen tan pou m al lakay ou men m panse n ap wè nan jou yo la wi. A cheri bon w konnen e pou mwen w ye. Ya se pou mwen w ye. Ya m panse sa. Men dakò cheri m ap rive sou ou. Dakò je t'aime. Dakò cheri. Moana, pale Moana, banm sa Moana, pale Moana. Sa w fè m la menm? M pral nan wout mwen kounya w ap kenbe m e kounya ou wè m te bon pou ou oh oh. Wè si se te pitit ou m te ye tout bon vre, ou t ap fè sa w t ap fè a la, ou pa t ap janm fè m yo. Ou fè tout moun nan lari kounya w ap di sesi. Ou pa wè m? M vle chanje vi m kounya. M pa ka rete konsa, imajine w m se yon grandèt fi kounya. Kounya m remèt mwen kle a. Frè m pran Morana lontan men kounya m tande kite kay la pou mwen men pran li an vwayaj m pa gen pitit se sèl li men m te konsidere kòm pitit mwen wi m tande li an vwayaj kote li prale jezi Morana ooh Morana Morana. Waw mesye ah Gade lè l ye mesye, misye poko janm parèt man. So, sa nève m wi G, ou konprann? Sa nève m wi, ou konprann? So, yon bagay konsa l ye, ou konprann? Tout moun k ap pase la yo di se fou m fou, ou konprann? M ap pale pou kont mwen epi poutan plon m anvi met nan figi yo ey djaz, ou konprann? Konprann? So, yon bagay konsa l ye. Wi jan m di w lan paske Rose son moun Rose son moun ki dwòl anpil Rose banm anpil pwoblèm ou konn tande pwoblèm an palan de sa tou Tonton banm di w yon bagay sa k fè ke m vin kote w la plis paske ou konnen nèg ki jènjan yo depi w nan lari a e ti gason w ye gen de seri de bagay ou sipoze mande avan ke ou antre kò w de seri de kote men ou konnen Rose t ap pale Rose t ap di piga m fè mennaj bagay sa yo ou konnen avan yè m kwaze yon ti pitit bèl timoun men fason jan ke m wè l m wè l se yon timoun ki saj men li gentan demoutre m li se yon timoun ki gen paran ki rele paran. Paske lè m kwaze avè l la, m te vin soti lakay la, kote zanmi m nan sou palkè a, epi pandan ke m pral nan lòt ti palkè dèyè a, epi m frape avè l, epi li gon kaye nan men l, kaye a tonbe. M sezi, epi m pran kaye a pou li. Epi. Men nou ki ta renmen, daprè sa w di. Non, m frape l, sa vle di ke nou frape ansanm. Ou konnen moun ki frekant lan, depi li te ka menm tire kou sou ou, li te ka di e vòlò w ye, e vòlò te vin dèyè vòlè bagay, afè l, ou konprann sa m vle di w non? Men nou ki t ap pale, ki t ap Ya, jiske e la m pral wè li s on bon moun, paske lè m fin frape l lan, epi m di l eskize si m ka gen nimewo telefòn li, li ban mwen l. Men an palan de bon moun nan, ou pa ka wè yon moun konsa w pale a moun nan pou di ou wè e son bon timoun kòman sa? Wi, fason ke m wè l li ye. Non, ou ka wè moun nan kòm yon ti janti bagay, moun saj, men ou pa ka di yon bon moun. Ebyen. Yon bon moun se ke yon moun ou abitye ansanm avèl, ou leve nan kay ansanm avè moun nan, ou abitye avèl, ou kapab yon bon moun. Men yon moun ou kontre avèl pou konvèse avèk moun nan. Ou kapab wè yon moun ki saj, men kapab janti nan sans ke l pale. Men ou pa kab di yon bon moun, ou yon bon moun konsa. Ya ok dakò. Men banm di w yon bagay, ou konnen mwen menm se yon nèg, m pa tèlman rete sou fi bagay, ou konnen m toujou ap swiv afè lekòl mwen, ou konn sa vle di, travay mwen. Paske, men kounya. Ti sa m wè a m renmen l. A vle di ke m gentan konnen w pi gran pase m, m ka poze, m ka mande w de seri de konsèy. Men, m ka kontinye koutize l. Paske m t ap pale ansanm avè l yè, epi Rose vin parèt dèyè do m nan, m pa t kwè si Rose t ap vini. Epi Rose vin fè gwo diskisyon avè m, men m te pase randevou ansanm avè l pou m ale sou ti plas la ansanm avè l. Ou konprann? Men èske ou panse l ap bon pou m ale? Paske jodi a fè nou, jodi a fè nou 3 jou. Men se ke kòman nou pale jis, nou gen èske nou gen yon lè fikse pou nou rantre? Wi nou gen lè paske nou prale la, nou prale paske lè a prèske rive la. Men timoun nan, èske ou rekonèt paran l? Non, m pa rekonèt paran l. Yon moun fèk kwaze, m fèk kwaze l, m pa t ka gentan konn paran l. Se kòm ou konnen m kwaze ansanm avè l. Se pa yon moun m te wè nou m rele l pou nou dyaloge. A vle di ke pandan ke m ap vini m frape ansanm avè l. Epi pandan ke nou frape, epi m tou mande li kontak telefòn li. Men fò m di sa tou, pou nan mwa desanm ou ye, zonbi lage. Ou pa ka rankontre yon moun konsa jis pou ki ta abitye avèk ou. Paske m ap swiv la jis ou gentan damou ou menm. Ah, m pap ba w manti, m renmen l anpil men Rosa fè, Rosa fè kè m sote. Nan sans Rosa pale a tou, patnè. Li gen de konsèy, li gen, m pa vin avè konprann Rose 100%. Oh, pitit mwen. Kote w pral la? Kòman w ye? Anfòm wi, m pral devan la kote yon zanmi m. Oh. Pandan m ap vini la, m nan santi kòm m pa ta vin sòti. M pa t konn si w t ap vini. Wi. Sa k ap fèt? Kijan manman w ye? Manmi anfòm gras a Dye pou mwen, li byen. Sa fè lontan m pa wè l. Manmi pa janm pase isi a? M pa wè l. Lòt jou m te pale avè l nan telefòn, li te di l ap vini wè m, m pa wè l. Tèt chaje. Kòm w ap soti, te m tou di w sa m ap di w la. Ou mèt pale pitit mwen anfòm. Ou konnen, m pa twò alèz a manmi, m yon ti jan jalou e ou sa matant mwen m plis alèz. Ou konnen, ti jennonm m te rankontre avè l avantyè ke nou t ap pale bagay, men m vrèman renmen fason jan l pale, ou konprann? M renmen wè l sans li. Li pa bay sans yon move moun pou jan l pale ansanm avè m. M pa konnen de misye kòman sa ye, ou konn kòman bagay yo ye. Li te di m m t al kote l sou plas Laflè a. Ou konn ti plas sa wi? Li di m al kote l la. Tankou m te pase di w sa wi menm si w pa wè m w al chèche m. Pa di m, pitit mwen, pa di m jan w ap pale a pou di m ou gentan renmen l non. Ou konnen matant. M gentan konn bagay yo. Ou konnen m ap tante chans pou m wè. Bon, se sa. Pa gen pwoblèm. Ebyen ok, sa fè m pi alèz. M vin rakonte w sa, ebyen ok. Ebyen ale non, n ap wè. Pa gen pwoblèm non, sèlman pridan. Ok. Si m pa tande w, m ap al tcheke w sou ti plas la. Ebyen ok. M ale. Ebyen nou tou ale non. Salye manman w pou mwen wi lè w rive. Wi jan w di a se konsa Rose ye paske. Paske ou konnen mwa desanm yo zonbi lage. Gen de konsèy Rosa pot pou ou jis moun kapab konprann kèk ti moso nan sa l te di a paske gen de moun lè w rankontre ak moun nan ou kapab rankontre ak moun nan jis ou pa ka konprann kòm ou pa ka fè distengasyon kòm moun nan ki jan de moun li ye. Yon moun kapab distengasyon. Oh, age la. Chè, m ap chache w m pa janm ka wè w non papa. Monchè, depi lòt jou nou fin kwaze a menn. M panse ou t ap tcheke m menn. Ah, ou konnen menn, m te ale sou yo. E sa m te fè rapò ansanm avèk pè a, ou konnen menn. Yo, m kwaze yon ti pitit anlè sa patnè pa m. Bagay nòmal. Bèl timoun menn. Yo, ou konnen menn. Bon, m renmen tifi anpil. Ou konn tande renmen menn. Sa ye. Yo, m pap ba w manti. M fin kwaze avèk tifi sa brother, m santi tèt mwen ap vire menn, kòm m tande domine menn. Gen moun sa, e pa blòdè k ap pale, e pè nou, pa ki pou wè sa. Mwen tèt ou anlè menn. Yo, yo, wè ti mitan menn, yon timoun brother. Mwen, li pa wo, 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 wo menn. Men, tout fòm ni ale avè l baz. Ou konn tande tout fòm. Ti sexy, sa pa sexy zo. Li pa, yo. Nòmal. Gen sexy, gen sexy, gen sexy. Gen sexy, gen chèch. Non, non. Sa e sexy. Non. Gen sexy, gen chèch, epi gen moun ki gra. Ou konn sa m di w non? Epi gen yon moun tou menm ki son prensès, ou pa ka mete l nan mitan yo nan sa misye ap di a. An palan de prensès la, ou konnen gwa yo, gwa sa yo, gwa nan. E prensès ya, atansyon, pa di prensès la, sa ap di a. Non, non, nou sou men, nou konn sa l ap di a. Non, ban m di w, wè tifi sa. M kwaze a, yo, m annik fin wè l, m rive lakay, m rive lakay la, m t ap rele w menn, m t ap rele w. M pran telefòn nan men pou m al rele w menn. Epi, m ap chache nimewo, ou konnen menn. Li pase nan tèt ou. Tande, m ap chache nimewo, epi se nimewo l la m pase kenenpòt 4 fwa. A vle di m pase nimewo l la, m pase nimewo l la epi m tounen pa l la ankò, m pase l ankò, m tounen l ankò, m pase l m tounen l ankò, sa fè m pa rele w baz. Si w pase konsa w Li ret nan tèt ou. Monchè, pè a, en. Men an palan de sa, lè nèg ap pale pale kote a yon fi, poukisa w pot konsèy pou li mande tanke fi kote avè l la si rekonèt trè byen? Ou pa nèg yon konsèy ke ou apiye nan sa l di a? Bon si nèg la pran nan kout zonbi, si nèg la pran nan kout zonbi, mesye, èske èske ou pa responsab? Pè a, m konnen ou. Èske ou te pote konsèy pou nèg la pito? Ou toujou ban m bon ide vrèman vre, m renmen konsèy ou yo anpil, anpil, epi tout sa m ap fè, m toujou di w m mete w okouran. Men, Mister Ken, ou konn sa w fè m renmen? M prale la papa. M pa prale pou kò m, paske vrèman vre, Rose, ou konnen menm, pandan ke m ap pale ansanm avè l menm, Epi ti manzè konn pale baz. Si w tande vokal li menm. W ap dòmi baz. W ap dòmi menn. Ou konnen pandan ke m ap pale avè l, Rose ap vin dèyè m. Ou konn Rose se yon moun ki mache lè l mache bri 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 bri. Epi Rose ap vin dèyè m menn m bliye baz. M pa konnen. Ou damou. Yo bòs, yo baz. Alon koze mesye. Monchè, ou konn sa k ta pi enpòtan pou mwen la menn, si w te ka rive sou plas la avè m menn, m gen randevou ansanm avè l la, ban mwen. Li manke 2 minit. Li manke 2 minit. Epi n ap, epi n ap tou ale. Pè a, m pa konnen, èske m ap retounen vin kote w? Men èske ou panse ale a posib mwen pou m ale? Mwen prèske pa fè 100 pou 100 avè w non, patnè. M konn m wè misye 100 pou 100 avè w, mwen menm 50 m bay a w. Paske m pa ta vle swa kote ap di m nan swa pran nan kou zonbi, demen si w di m te ba w konsèy. Paske m pa konn bay move konsèy, m toujou bay moun bon konsèy. Depi e zonbi pè a n ap konnen, ou konnen bagay. N ap konnen? Depi e zonbi n ap konnen. N ap konnen? Nan desanm ou ye wi. A n ap konnen. Tout zonbi lage yo? E Bondye avè nou tou, ou wè sa m di w. Bondye avè n. Nou beni wi. Ok, ok, m ap lage. Ok, ou konprann? Jis, ebyen, w ap fè liy nan ansanm avè m. Ann vire ansanm. Pè a, ou pa lage w non, bon ba yo. N ap vini, pè a. A bon, m kwè sa k gen, mesye. Si m gentan mouri tou, fò m y ap konn nouvèl pou mwen. Non, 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 Pè a, pa okipe w. Mwen menm m gentan ba w tout kè m. M gentan ouvè kè m ba ou. Ou konprann sa m di w la? Sèl m bezwen konnen, jis ke m wè sa nan ou menm, m wè w renmen m. M wè w renmen m. Paske mwen m se yon nèg tèt mwen p ap ban m manti. Ou konprann sa m di w la? Ou se yon bèl moun. Bon, m ta byen di, m pa ka di w se yon bèl moun. Madanm mwen, m p ap menm di mennaj. Madanm mwen se yon bèl moun. Wi. Ebyen ok, m asepte. Men, pa bliye tout sa w di m yo. So, m pa vle pran nan manti, m pa vle al tonbe kote m pa t dwe tonbe, ok? M asepte. Ok Ben nou bwale paske mwen la fin ta. M ap rele zanmi m nan vin pran moto a epi n ap kontinye. Ebyen ok bebe. Ye, sa k ap fèt la menm? An ou nan liy nan? Ebyen ok, tou rive pran moto a mwen. Dakò baz, sou plas la. Ok. Ok, misye pral vin dèyè moto a. N ap tann li vin pran moto a. Li pa pre, li pa lwen non, li tou pre la. Ebyen ok. Ok, men misye ap vini. Salut. Ebyen, sa fèt, sa fèt. Menaj mwen papa. Ou pa vin salye menaj mwen menm, konsa menm. Ah monchè, m te di w sa baz. Salut la belle. Salut. M te di w menn, m te di w monchè, lè nèg ap gon menaj menn. Non, sa tou gòl, bagay serye, bagay serye. Ok menn. Respè. Ou gen bagay nan men w? Anpil menn. Bye bye. Ok. Ebyen ok, mwen m vire ansanm avè l. Ale pa gen danje. Ok. t regrèt ke m te rankontre ak Fleury non. Li se yon timoun ki trè saj. M pa t janm panse se konsa l te ye paske jan m te rankontre ansanm avè l la, l t ap mache an, m pa t panse se te yon moun ki dosil konsa. Gade jan m gentan tèt chaje. Tout lè m te konn ap panse avè l prèske fou, m pa t janm panse si l te dosil konsa. Donk kounye a, manmi m pa vle m fè mennaj. Bondye, m konnen ou konn tout bagay. W ap toujou fè l rete dosil, toujou jan li ye a. Oh! Chak jou l ap fè m kontan pi plis. Oh apa Djoulie ap dòmi toujou. Apa e sou nan chanm mwen an vini n vin estasyone jodi a sa sifi papa. Wap pale ou panse m pa tande sa wap di a m pap dòmi. Tèt chaje, kòman w ye la pitit fi? Kounya ou pran chanm mwen ou wè chanm mwen ou fin gaye chanm ou kite chanm ou san menm okipe ou pa okipe chanm ou jodi a epi ou vini ou pa menm ou vin enstale ou jwenn chanm mwen an twò bèl pou vin enstale w jodi a, salut manman pitit. Kòman w ye la? Wap joure lè fin wap di m salut. Oh. Kounya m wè figi w byen fre, wap ri, sak pase w la? Genlè gon bagay manman w pa konnen? Ah pandan wap di sa la, m byen sezi m chagren w konnen m abitye ap ri, depi avantyè m pa janm wè l. Ah pitit mwen menm m pa konnen mwen papa w pati depi avanyè m pa konn kote l fè m pa janm tande pran nouvèl m bouke rele nan telefòn m pa jwenn li m pa ka di w mwen genlè nan radyo m pa konnen oh m ap oblije al kot polis m pa konn sa k ap fèt. Oh oh tout bagay sa yo mezanmi. Bon mwen depi lotrejou papa w pati li Gen poul te antre m pa janm tande l li pa janm rele m li pa konn fè bagay konsa e aprè konsa sa fok m fon ti pale avèw wi pitit vin bò isit vin fon ti chita bò isit fon ti desann la vin fon ti chita bò isit poum pale a manmanw ou konnen gen bagay manmanw fòl diw ou wè lè manmanw pati konsa wè li pa pale avèw wèl toujou ap panse a. Fòk mwen di w sa, m gen yon lòt pitit ki pi gran pase w. Sa w di la manmi?